pa ameriken. Y ap fann manman yo koupe tout kout yo fout ladan tout Ayiti. Gyèt manman w. Gen bagay. Men gen ti senp bagay Pè Jojo pral fè la y ap tande l yo lage l nan peyi a. Ou menm. Ou menm. Menm sa Pè Jojo fè a, a yon kat travay nan men w, yon ti pyès nan men w, y ap mare w de zèl. Sa vle di, pa pèdi tan w nan dosye Pè Jojo, ou menm a Pè Jojo pa menm. Yeah, this guy se yon ameriken li ye. Non sans. Non sans. Lè m di w se yon ameriken this guy ye a, li gon paspò nan mouda l. Tout moun ap goumen pou l. Ou pa di m sa paspò a ye, men tout moun ap goumen pou li. Jiska mentnan lè w gon ti pyès w ap goumen pou yon rezidans ou menm. E sa fè w al manje kaka nan mouda fanm, se sa fè w al pran ti lepè djòl bòkèt, djòl flobo, ki pa menm gen dan nan djòl li w al pran l pou yon rezidans. Si l pa t gen enpòtans ou pa t ap janm fè tout kaka sa yo. Pa janm di kisa paspò ye. Li yon bagay kanmenm, sa k mennen w la? Kisa k fè w al pran ti granmoun djòl flobo, djòl kaka, pye mayas, dè pye l fann riyèl, chak dwa met sou kabann nan ti granmoun nan vini, yon ti granmoun gason l vini l kouche sou kabann nan chire dra, a zòtèy pye l. Sa li w ap chache yon rezidans la, ou pa kyè pou di granmoun djòl bòkyè a. Pa di m paspò nèg la pa.